So, m panse ke tout moun te wè foto ke m te poste, ke m t ap mande jistis pou atis fanm sa, m t ap mande jistis pou fanm sa ke nou te wè zye l te, m pa konnen sa fanm nan genyen, m pa konn sa zye a genyen, men kanmenm nou wè zye fanm nan give up. Nou konprann? Zye a give up nan men l. Bon, ta sanble ke la madam oubyen la fi oubyen manzè di ke se yon buzz ke m bezwen fè sou tèt li. Buzz kisa? Kiyès ou pale de Tatie Neyou sou entènèt la ki pa konn Tatie Neyou? Kiyès ki pa konnen m sou entènèt la? Buzz pou kisa? Èske foto w ke m poste an ka fè m fè hit oubyen èske foto w ke m poste an ka ban m lajan? Èske y ap peye m pou sa? Poukisa buzz la? Poukisa m ta bezwen fè buzz sou tèt ou? Chanèl YouTube mwen, sa l t ap genyen menm? Yo t ap peye m sou li? E sou YouTube mwen te fè l? Bon, menm si e te sou YouTube m te fè l, konbyen kòb m t ap gen sou li? 2, 3, 4, 5 dola ameriken? Ou di m fè buzz. Tatie Neyou fè buzz sou tèt ou, mèsi pou buzz lan. Buzz kisa? Mwen m te di sa deja nan yon live oubyen nan yon bagay ke m te fè. Lè m bezwen fimen buzz, m desann Matisan. M desann kote gen bandi, Village de Dieu, m al fimen buzz avèk vagabon. Se la m fimen buzz pa m. M pa fimen buzz lòt kote. La m, la, e se la m fimen buzz, ok? So sa vle di ke foto sa ke m poste an, pi fò moun genyen l. Tout moun gen foto an. Se pa yon bagay ki kache. Se pa yon bagay ki kache ke l ye. Bon, ou te vle sa rete konfidansyèl. Ou te vle l rete an sekrè. Poukisa ke ou te pran telefòn lòt moun, ou t ap fè gam, ou t ap fè videyo, ou t ap fè live, oubyen ou t ap fè foto? Ou pa t gen telefòn? Ou pa gen telefòn? Hein? Se nou menm sa lè foto bòbòt nou oubyen lè foto bagay nou lage nan lari, se nou k koz sa. Ou gon telefòn swadizan iPhone 11 oubyen iPhone 15 nan men w, ou te ka fè foto a sou li, ou te ka fè videyo sou li, ou te ka fè tout sa w bezwen sou li. Non, men fò w te chache lòt kote pou w t al mete tèt ou nan pwoblèm. E kounye a, ou di ke se yon buzz yo fè sou tèt ou. Ki buzz nou fè sou tèt ou la sè m? Poukisa? Hein? Pou Marival la ke w ap fè milyon 20 ladann nan? Ki buzz li ye la sè m? Poukisa? Poukisa buzz sa menm? Pou Tatie Neyou ka vin pi atis pase w? Non, m pap jete pèsòn sou entènèt lan. M pa vini pou m kraze pèsòn. Pase m vin ak kwi pa m, ou te gen kwi pa w. Se lè pou w chwazi pou lage kwi pa m nan atè pou m montre w ki gwosè devan mwen menm. Pase m pa vin kraze pèsòn sou entènèt lan. W ap regle biznis ou, m ap regle biznis mwen sou entènèt lan. A vle di m pa ka vini pou m kraze w, cheri. Ou konprann? M pa ka vini pou m kraze w sou entènèt la. Ou se yon aktris, m se yon aktris. Ou se yon fanm, m se yon fanm. Byen ke m konnen w ap di m pa fanm, aye nan devan w, aye nan dèryè w, m pa fanm pou ou, cheri. Men m se yon fanm ki gen yon gran F devan m. Ou konprann, sè m? Sa vle di ke m pa ta ka vin kraze w sou ti tèt entènèt lan, pitit. Poukisa la? M vin jwenn ou sou li. M pa ta ka vin kraze w sou entènèt ou. Entènèt ou rele w chè mèt, chè metrès. M salye tout 400 moun ki sou live lan kote Natacha. Mezanmi timoun, nou konnen sa k bèl. So, ou pa konn wè kòmsi lè w wè yon bagay, bagay la tèlman fè w mal paske sensèman m pa gen anyen avèk aktris lan, avèk atis lan. M pa, bon m pa, si m al di se zanmi m, li ka al poste l ap di w depi kilè m te zanmi w, depi kilè m te zanmi w paske se yon moun konsa ke l ye. M pa pral di l se zanmi m, men se te yon konesans kanmenm. Ou konprann? Se te yon moun ki ke m te wè, nou pale, nou diskite, nou wè, so sa vle di ke m te kapab di se yon konesans kanmenm. Se yon konesans. Ou konprann? So, sa vle di ke mwen wè foto an, sa deranje m. Otomatikman ke mwen wè foto an, m di, shit! Apa yo bat Christie? Yo di m konsa ke, oh non, se pa bat yo bat li, se, m di, oh. Men mezanmi, nou te wè foto an. Tout moun ki la nou wè foto an. Èske foto sa nou wè an, sa se tonbe sou seramik? Èske foto sa nou wè an, se tonbe nan seramik? Bon, m kite nou kòmante pou m gad kèlke kòmantè anvan m kontinye. Li di son buzz, lè se pa buzz, li di se tonbe l tonbe sou seramik. Èske foto sa nou wè an, pou yon moun ta tonbe sou seramik, se bò je w, glè je w ki sot tonbe manke pete konsa? Sou yon seramik ou sot tonbe? Tonbe sou yon seramik? M pa gen pwoblèm, m ap bat ou pran baton, valè fanm ki pran baton, so yo sere sa. Fè mal paske ou nan sinema ansanm avèk nou e mwen wè foto an e m te konsidere w zanmi m, se sak fè ke mwen di m pa poste foto. Si Christie pa poste l, si Christie ap fè si Christie sere l, mwen fò m poste foto an. Mwen fò m mande jistis pou atis fanm ki ap bat. Paske ou goumen twòp pou yo, kòmsi pou y ap bat ou nan nivo sa, ma chère. E sak fè w pa ka gra konsa? Se nan sere pawòl konsa k fè w pa ka gwosi a wi sè m. Se nan sere zen konsa ki fè ke ou pran baton e ou pa ka gwosi. Chak jou y ap fèk kare bat ou sè m. Bon, si yo bat ou, ou pa pè pou bon, kòmsi w ap sere sa ou pa gen kran pou di, yo bat ou, ou di ou nan sere. Epi ou di se yon buzz ke nou bezwen sou tèt ou. Foto m poste kiyès li ye? Se kouzin ou oubyen, bon pa menm kouzin ou, se sè w, se jumèl ou. Pa vre? Se jumèl ou m poste an la. Foto m poste an pa ou menm ditou, se buzz m ap fè sou tèt ou. Bon mwen m ba w sa kòm defi. Kòm se buzz m ap fè sou tèt ou, monte entènèt lan vin reponn mwen. Vin reponn live. Pa reponn mwen nan ekri non, paske si ekri pèp la se ke se manti. Moute live pou w vin reponn. Pou moun wè je w, pou wè ke èske se yon buzz m ap fè oubyen si se yon reyalite. Ale men challenge pa w. Te vin reponn mwen sou entènèt, vin fè yon live a 2 grenn je w kale konsa, 2 je m kale entènèt la la. Vin reponn mwen. Si se yon mekòp li ye, yon mekòp. Kòm li toujou gen mekòp atis ki fè bagay maji moun, lè ou moun ki gen san ladan l. Se yon mekòp ou te fè. Enben moute live sè m. Moute live, vin reponn si se yon mekòp li te ye. Kounye a mwen bezwen antrave ka vin mele li melo Kalita. Kalita pap ka jere zen sa non. Se mwen k Marijàn Gran Krèk ki ka jere zen sa. Kalita pa ka jere zen sa. Se mwen k ka jere zen sa avè w e se mwen k ka drese zen sa. Kalita pou ryen. W ap di ke se Kalita ki voye foto ban mwen, piske Kalita pa jwe Marival ankò ansanm avèk, se nòmal si w pa respekte moun ki ansanm avèk ou nan staff ou, se nòmal pou Kalita pa jwe Marival ansanm avèk ou ankò. Si w te gen respè pou moun ki ansanm avèk ou, si w te gen respè pou atis parèy ou, Kalita t ap jwe Marival ansanm avèk ou. Kalita t ap jwe l ansanm avèk ou. E yo gade Marival plis pou Carlita. Se pou Carlita plis yo gade Marival. Se paske ou pa gen kolaborasyon. Se paske m panse ke ou pa konn pale antank atis. Se paske ou pa konn jere kesyon pwofesyonalism ou antank atis. Men si w te konn jere sa trè trè byen, ou te sipoze mete tèt ou ansanm avèk Carlita pou l finalize pwojè an. E si Carlita pa chwazi fini pwojè an, se pou bouch ou. Si Carlita pa chwazi fini pwojè an, se fason ke w trete l, fason ke w jere l anndan pwojè an. Se sa k fè l pa chwazi fini pwojè an ansanm avèk ou. Kounye a ou bezwen mele ti gason an, ou di se li menm ki te voye foto ban mwen. Ki foto Kalita te voye ban mwen? Kalita pa menm pale m de bagay si yo bat ou, si w pran baton, si yo woule w, se vagabon bat ou. M pa konn si e mare w, se vagabon, m pa konn kiyès ki bat ou sè m. Men yo pa menm di m bagay konsa. Kalita pa janm di m sa paske Kalita konnen mwen menm cheri, bouch mwen son la e 3 pay oubyen jan yo rele l lan cheri depi l te ban m zen an m t ap lage zen an. Kalita pa menm di m sa menm. Kalita sere zen an. Pou wè jan Kalita bon moun, Kalita menm pral fè zen avè l wi li menm. Paske m pa ka matant ou pou ap kache m zen. M pa ka matant ou pou sere zen yo pou pa vle ban m zen yo. Se yon lòt moun ki rele m depi Etazini ki di m Tati Meyou, apa yo bat Christie. M di a, m tande zen an wi men se pa bat yo bat li, se tonbe fanm nan tonbe nan yon douch oubyen nan yon seramik. Li di m non sa pa tonbe seramik non, sa se baton yo bay fanm nan, yo woule fanm nan nan farin. M di ou kwè? Epi l voye foto an ban mwen wap. Lè m gade l, m tèlman sezi, paske m potko m potko wè foto, m di oh, sa pa tonbe seramik vrèman. Sa se yon baton fanm nan pran. E ou sipoze admèt ke se yon baton pran. Sa pa sa p ap retire anyen nan ou. Sa p ap fè w pa rele Christie. Sa p ap fè w pa rele ou menm. Kòm ou di w ap jwenn ansanm avèk mwen sè m, ebyen m ap tann ou sè m. Kòm ou di w ap jwenn ansanm avèk mwen, m ap tann ou sè m. M ap tann ou. Si w ap bat mwen tou pou pete zye m tou pou fè je m make pou di se bouzen m fè tou yo bat mwen sou entènèt lan. M ap tann ou sè m. M ap tann ou. Mwen de toute ma vie m pa t janm bouzen e m p ap janm bouzen. De toute ma vie. M gon sèl mari e m ap mouri a yon sèl mari devan m. Si m pa kapab m kite l m pran lòt. Ou tande sè m, m pa di e bouzen w ye non mwen menm ni m pa di e bouzen w fè ki fè yo bat ou. M pa konn kisa w te genyen. Mwen di w, Ami sè m, si. Tout sa pa sè m. Seramik. E ou di se bò ou menm di ke bezwen moute pou nou fè yo. Sè m, bouch ou mèt ban m, piske m ta zen w, m te vin pran, piske m ta jistis, piske m te vle ke yo wè, yo ba, petèt ou te ka tris, petèt ke w te ka wont, petèt ke w te ka timid. Mwen menm, antanke atis, mwen chwazi ede w. Ede w nan ki sans? M tande moun ap vin di ke san konsantman atis lan, san sesi, ou pa t sipoze poste. Bon bagay la te gentan pran lari. Li te gentan pran lari, tout moun te gentan gen foto an. Tout moun gen videyo an, se pa yon ki kache. Li ka pa t vle pataje foto avèk foto yo, men tout moun gen yo. Tout moun gentan gen yo deja. Nou konprann? So sa vle di ke men figi m sè m. Wè ou mèt souflete m jan w vle la sou entènèt lan. Souflete m otan ke paske pran bouch mwen m te foure l tonbe w tonbe avèk sè m. Excuse guys, se fanm nan tonbe seramik, se woule pye l woule, se glise l glise, se pa baton ke l pran. M rektifye ti se baton l pran, se woule nan seramik pandan l woule epi bòz fele, bòz yon bagay konsa, nou konprann, se yon bòz li ye. Foto nou ap gade a, se li, ou konprann, se pa li menm, se sè li. Nou konprann? So, eskize, sa p ap repwodui ankò. Nou konprann? So, se pa fanm nan, se pa li menm. Men cheri a, bagay pou w mele Carlita, ou pa ka mele Carlita cheri. Se mwen pou mele. Tande? Se mwen pou mele paske se mwen k poste foto an. Se mwen k poste foto an, se sou paj mwen medya yo pran l. Se mwen pou mele. Carlita pou ryen nan zen sa. Carlita pou ryen sèm. Ou konprann Carlita pou ryen. So guys, se sa m te vle di. Se sa m te vle di. M espere ke mesaj sa ap jwenn aktris lan ke m te fè sou mwen ex pa fè m di mwen eskiz pou buzz m te fè sou ou an. Bye tout moun. Mwen renmen nou anpil. Zen sa mwen lave menm mwen menm nan zen fin a zen an. Fini avèk sa. Bye bye. Si sa m la pa la m poko gen 5 minit.